M salye tout fan k ap gade m yo. Mèsi staff teknik lan. Sa se foutbòl. Nou travay, nou pa travay pou defèt. Nou travay pou rezilta. Men se lavi. Se lavi, tout sa nou bezwen yo, nou poko ka jwenn yo. Men e pa travay nou pa travay. Motivasyon pa bò kote jwè yo, motivasyon pa bò kote dirijan yo, motivasyon pa bò kote coach yo. Yo toujou la, yo toujou la. But se lavi, se lavi. Men èske tou depa coach lan, li pa fè yon enpak sou gwoup lan? Depa coach la, li fè yon enpak sou gwoup la paske coach la te gen yon plan de jeu, li te kòmanse avè nou. Donk, e li te kòmanse, nou te gentan abitye avè l tout sa. Lè l ale, li rete, li lage nou nan wout tout sa. Se yon gwo, li efekte nou, li efekte nou men nou te di konsa n ap fè le meilleur de nous pou n jwe pou coach la, pou prezans li ki pa la. Li oblije ale, li te vini pa gen le chwa, donk li te oblije ale. Nou kontinye ap travay, n ap chèche rezilta pa bò kote pa nou, menm lè rezilta yo poko ka vini. 2 defèt afile, nou wè gen espwa pou nou jwe play-off? Pou m byen di, gen espwa, paske se foutbòl. Sa vle di, nou te resevwa Baltimore jedi an, li ba n 2-0. Konsa tou, nou pral kay Wanament, Wanament ap resevwa nou. Se konsa tou nou pral chèche pwen. Paske depi nou nan konpetisyon, nou la pou viktwa. Byen petèt viktwa yo poko ka vini, men nou la pou viktwa, n ap chache viktwa toujou. Kidonk nou pral travay pou nou kapab remedye a sitiyasyon ki gen la. Wi, n ap bay maksimòm de nou, n ap travay plis pou nou bay rezilta toujou. Ebyen si gen yon mesaj, se kisa li ye? Mesaj mwen m ap pase, m ap di fanatik yo rete konfyan, pa pèdi espwa. Menm lè m konnen pakou a difisil, gen anpil moun ki deside nou, gen pa kwè nan nou, men m konnen gen kwè nan nou tou. Men m p ap mande fanatik yo pou yo pa dekouraje. N ap travay plis, n ap bay meyè de nou menm pou n al chèche kalifikasyon. Mèsi.